Sa se perik mwen te fè avèk ti bout grèf jerikèl mwen an. Mwen te itilize 4 bout pou m te fè perik sa, timoun. Perik sa, fò l gen plis ke 2 zan. Fò l gen plis ke 2 zan depi m te fè l. Nou kapab wè jan cheve an degaye la, l chifonnen. Talè nou pral derekonèt perik la. Tèlman cheve an bon. Pa bliye se yon cheve 100% imen. Cheve an tèlman bon. Nou wè m ap mouye l la. Lè li gaye konsa, se sèlman mouye l, pase mous ladan l epi pase peny ladan. Nou wè la, m ap mete mous lan. Nou gen mous lan disponib, ou menm ki ta renmen fè kòmand grèf ou, nimewo telefòn nou an nan pwofil la, ekri nou pou fè kòmand, nou fè entrega nan tout kote nan Brezil lan, n ap voye grèf lan pou ou lakay ou. Ou menm ki bezwen achte pou met nan tèt ou, ou kapab mete 3 a 4 bout nan tèt ou. Si tèt ou gwo, w ap bezwen 4 bout. Nou wè m ap pase mous lan la, m ap pase l, m ap pase l. Apre sa, mwen pral pase peny ladan pou m ka mete l nan tèt mwen. Mezanmi timoun, nou gentan wè cheve a? M poko pase peny ladan. Kounya m ap pase bwòs ladan. Nou wè li? Nou wè diferans lan? Cheve an tèlman bon, cheve an tèlman bèl, timoun. Tout moun ki achte cheve sa, yo voye lòt moun vin achte tèlman cheve an bèl. Lè l nan tèt moun yo, moun yo konnen se cheve 100% cheve pa yo. Tèlman cheve an bèl. E li founi. M ap jis fin byen demele l, m ap byen demele l. La m fin byen demele l, epi mwen pral mete l nan tèt mwen, m pral chanje look, timoun. Cheve an, m tèlman love cheve an. E nou konnen Maxchelo pa konn vann tenten. Depi Chelo ap pale de yon bagay, se ke li bon. La mwen pral mete l nan tèt mwen la, timoun, nou pral wè kòman cheve an bèl, nou wè jan li byen founi. Nou wè li. Epi sa m renmen ansanm avè l, lè l sèch avèk mous lan, li parèt kòmsi toujou mouye. E avantaj sa gen lè se mous ou pase nan cheve an. Ebyen, di m kisa w ap tann ki fè w pako fè kòmand ou? Hein? Ou ka fè perik avè l, ou ka mete cheve w nan tèt ou. Pa bliye m di nou sispann al travay avèk bout bone nan tèt nou, timoun, tèt nou ap swe, tèt nou santi anba chalè sa, n ap mete bone nan tèt nou. Bone, m di nou bone e pou fredi l ye. Bone e pa bagay pou n ap mete lè chalè nan tèt nou. E sa fè nou toujou ap di Brezilyen rasis, Brezilyen ap fè rasis avè nou. E pa fòt yo, se fason nou konpòte nou. Nou toujou avèk yon vye mouchwa nan tèt nou, nou toujou avèk yon vye bone nan tèt nou, tèt nou lèd, tèt nou sal, tèt nou santi. Timoun, rele dèyè tèt nou, mezanmi. Achte yon ti bout grèf konsa mete nan tèt ou, 4 ti bout grèf mete nan tèt ou. Sa p ap retire anyen sou ou. Imajine w ap travay, w ap leve bonè, w ap travay di, pou w pa ka fè tèt ou bèl, pou w pa ka ancheri tèt ou, pa ka depanse pou tèt ou.